la pou m pran, mennen m vin desann anba a. E talè m vin desann anba a, m ap pran ti poze la pou m wè si pa gon lòt moun k ap pase la pou m tou desann avè l anba. E se fin sa m ta fè la. Sa ki patnè pa m? A, ou konnen nèg la, men nèg poze an silans, di nou sa ki pwoblèm. A, mwen konn yo la, men ou konnen. Sa klè menm, toujou pase bò yo. Nan moman la, m pa nan ba a fanm non, nèg. Se pou m akonprann, fò l ban m 50 mil depozito. Ou remake wi, nèg. Oh, pa fè blag non, pa di sa. Kòman blag la menm? Moman sa ou ka tou pran fanm ou tande la non la. Bay jwenn yon lòt nèg wi nèg. Ti kòb la bon la, w ap wè bagay. Non, men lè sa menm, lè sa w ap jere ti bwòdè w menm. Sitiyasyon lòt ou menm tou. Pa. Non, lè w gen kòb yo pa bezwen konnen, ou pa gen yo pa konnen nèg la. Non, mwen di w, sa vle di w gon fanm lakay w la, l ap sere w, ou menm menm, lago deyò, se konsa bagay la ye. Salut. Ok, patnè, eskize m, m ap rele w pita, wi, men. Kòman w ye? Ebyen, cheri, sa k mennen w la? Pandan m te chita nan ti katye, mwen menm avèk yon zanmi m, epi m wè w t ap pase. Sa enterese m, wi, men ki jan w rele? Bon, vrèman non m se Fernando. Non pa m se Ketia. Ou vrèman enterese m anpil. Ou pa gen madanm? Kòman m ka di sa? Gason pou mwen pa gen madanm. E ou vrèman enterese m. Je sais que ou gen madanm, men ou kapab fè yon ti zanmi ansanm avè m? Sa pa gen pwoblèm non. E si ke ou ka fè yon ti zanmi avè m, ka fè m kado nimewo telefòn ou? Kòm m pa gen telefòn nan men m, m ap ba w. La ye. Mwen konnen chantye a, mwen te ka fè konsa mwen konn yon kote. Bagay la konsa mwen ka jere menm chantye a konsa mwen rezi m jere travay. Kisa ki fè menm la? Mwen konnen la nèg la pi piti. E pa fè blag menm. Kòman blag la ou pa menm? Pi piti monchè ou pa. Bon nèg anpil wi papa. Aje monchè, pa bout tomak ou. E apèn kanpe la menm, m gentan fè panse pou m desann anba a papa. M pa konn ki chans ou vin parèt la menm non. Men non, kòm ou vini la menm, m pa t ka pou lòm anba kounya, men se lòt lè. Ebyen pa gen pwoblèm menm. Pou m pou lòt epi n ap desann. Ketia. Non, pa gen sa. Laverite. Wi. M pa ta renmen gen pwoblèm nan vil la, e kounya m vin bò isi a. Non, pa gen pwoblèm. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Kounya m pral pran ti delijans, pita m ap rele w èske m ap jwenn ou? Wi, w ap jwenn mwen. Ebyen ok, n ap tcheke. Konsa sa? Je t'aime. M pa konnen si se timoun piti yo k ap fè pawòl. Men timoun, m tann yon pawòl ki pawòl konnen men ou poko di m anyen. De jenn medam mwen gen lakay mwen. Èske ou wè ke yo te vin la avèk kèk jenn gason la? Epi m mande, epi m pale ansanm avè yo la, yo di m si m wè yo parèt la, se te ti medam yo te parèt, yo t ap pale ansanm avè m, men ou pa te la. Wi. Men, ou resevwa anyen? M pa kwè ou resevwa anyen kòm langay, paske nou menm, pou nou menm, pou mwen avè w, nou poko gen anyen, nou poko gen pyès moun ki pare lakay nou. Pandan ke nou poko gen moun ki pare lakay nou, la m kwè ke si yon jenn gason bezwen pale, li ka pale deyò a la, men anndan la, li pa ka antre la. Ah! Se ou ki papa timoun yo, pa vre? Men si ta, mwen menm se manman, si ta pwezan ke yo ta di timoun yo se deyò pou, timoun yo gen laj pou yo fè rimè. Si ou ta di timoun yo se deyò pou yo kanpe, pou yo pale, alò ou koz pou timoun yo pase nan tenten? Bon, e pa tèlman nou koz pou yo gen laj. Timoun yo se koz yo ye, yo poko gen laj pou yo pale deyò. Vrèman, pou yo pale kòm moun ki gen mennaj. Ou pa gen moun la pou ou ka gen mennaj. Paske m kwè ke lè m gade w, ou jèn, mwen menm, m jèn toujou, m ap travay pou pitit mwen. M pa gen moun la pou m di ke ki gen dwa antre lakay, di ke vin dèyè mennaj. Men sa k rive. M pa t ap resevwa moun sa yo la, ke mwen m pa p pase opinyon w. M pa janbe sou opinyon w, ni ou pa ka janbe pa m. Kòm ou gen tan kite yo antre la, men nou pa asepte anyen pou yo. Pou timoun. Avèk yo. Men cheri, si deven a kontinye. Bon, si yo jwenn yon moun nan lari a ki renmen yo, bon yo. Èske bon, se la nou, èske nou toujou ka pase la chak dimanch? Wi, nou toujou pase chak dimanch. E pa non plis chak dimanch non, prèske chak jou paske nou toujou wè misye byen mache. Vrèman, yo vin ansanm avèk moun nan nan lakay la. Se pa nan lari a yo kanpe yo pou yo pale ansanm avèk moun nan, se lakay la yo vin ansanm avèl. Bon, pou mwen menm, m wè sa pa yon pwoblèm. M wè sa pa yon pwoblèm. M wè sa pa yon pwoblèm. Men se yon moun ou eseye rekonèt. Si w rekonèt kote yon moun viv, ou rekonèt kot paran l viv, moun sa vin lakay ou, bon, ou gen dwa ba l chèy, An atandan ke ou konnen ke ou gen yon paran ki ka vin kote w, ou ka resevwa. Wi, vrèman sa w di a se yon reyalite paske m la, m t ap mande yo ki moun ki paran yo nan zòn nan la, paske yo te di m, yo te rakonte m, yo te di m se vwazen an ke te pi ba la, se li menm ki fanmi yo, men aktyèlman la, men yo pa la. Yo ta ka prezante tèt yo, pa konprann. Bon, ok, sa n ap genyen? Nou poko kapab pran anyen met sou sa, men sa n ap fè, n ap eseye mennen yon ankèt sou bagay sa. M pa konnen, mwen menm m ap mennen ankèt, epi ou menm eseye mennen ankèt pa w tou. Wi, m ap mennen. Mennen ankèt pa w tou, pou konnen, paske nou pa pran, ou pa ka pran nenpòt jan de moun antre lakay ou. Non, paske. Lè w pran moun nan antre lakay ou, ou pa konn kisa l ye. Gade yon peyi, kijan eta peyi a ye la, pou w ta wè jèn gason. Wi, paske nou pa konn se pa zenglendo, vòlè k ap mache, kidnapè. Ou konprann? Sa w di a se yon reyalite, cheri. Sa w di a se mwen, m pa asepte bagay konsa. Ki vle di, pou yon moun antre lakay la. Ou konprann? Men m pa la pou m rete non. M prale wi. Dimanch m ap di w, m ap ba w adrès la, tande. Asepte avè l, fò m rekonèt paran li, fò m rekonèt moun sa, m konn ki jan de moun li ye. Pa resevwa moun sa lakay ou, di moun sa. Yon pwochèn fwa, moun sa yo, e avan ke w resevwa yo la, fò nou, apre ankèt nou. Apre jan de ankèt nou, nou ka resevwa moun sa yo la. Si ankèt nou pa ban nou, ke nou konn moun sa yo, yo se tèl, yo pitit tèl moun, si yon pwoblèm pase, nou ka al resevwa moun nan, nou ka arete moun nan, nou ka tout bagay rive moun nan, e nou p ap asepte moun sa yo. E m kwè ke w ap konprann, paske timoun nan e pou yo ye, yo pou mwen tou, m kwè ke w gentan konprann sa m di w la, pou nou eseye fè yon bagay konsa. La ke nou p ap mete yon grandyoz, paske kòm nou ret trankil, nou p ap di anyen, men pwochèn fwa, e si moun sa yo ta parèt la, ke avan yo parèt tou, n ap gentan eseye konn ki moun yo ye. E si nou gentan konn ki moun yo ye, n ap ba yo chèy. Si nou pa konn ki moun yo ye, nou p ap ba yo chèy la. Èske w tande byen? Ke m te la, ke m pa t la, depi ou pa gentan konnen, si m gentan konnen anvan, m ap di w, a bon, moun sa yo, se tèl fanmi yo ye, nou ka debat avèk yo. E ou menm tou, si w konnen avan, w ap di m se tèl fanmi yo ye, nou ka debat avèk yo, n ap resevwa yo. Men si nou pa konnen yo, nou p ap fè sa. Dakò. Ou tande byen? Ok, dakò. Dakò. La, ki vle di ke se konsa pou l ye, paske leve timoun pa gen, pa gen jwèt ladan l. Ah! Lè w fin pase mizè avèk yon timoun, demen si Dye vle, pou wè lakay ou chita la, vwazen w bann vòlè w vin met lakay ou la, vin kale ti vòlè lakay ou a, non, enposib. Nou p ap fè l konsa. Ki vle di ke fò nou konn ki jan de moun nan ye, epi pou nou kapab resevwa l. Nou pa konnen ki moun ki moun ye, nou pa bezwen moun sa yo. E se pwen pa. Dakò. Se pwen pa. M aksepte tout sa w di. M kwè ke nou pa pale. Bon, cheri. Ale. Ok. M pare. M pral travay. M pral travay, n ap wè pita. Enben ok cheri. Bye. Pase bòn jounen. Ok cheri. Dakò. konsa? Sa w fè?